Non mwen se Niberson Dorleus. Gen yon bagay m vin remake, gen anpil Ayisyen ki vrèman pa renmen Ayiti. Mwen menm ki soti Ayiti depi de laj de 12 an, Ayiti toujou sou kè m, se yon bagay mwen pa konprann. E pa renmen m pa renmen sa. M damou de sa. Ke Ayiti toujou sou kè m. M gen plis ke 30 ane m ap viv odeyò de Ayiti. Ayiti toujou sou kè m. Mwen pa ka retire l nan nanm mwen, nan lespri m, nan kè m. Tout sa m viv se konkou m ta renmen ap viv an Ayiti. Gon bagay k ap pase nan nouvèl m ap gade nan tout nouvèl YouTube toupatou sosyal media yo ke prezidan peyi an eli e prete sèman an 2017. Selon de sa mwen konnen, prezidan an Ayiti lè yo eli, se pou 5 an. So, lè w byen fè kalkil lan, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Se lè sa a, selon de sa mwen aprann, pou manda yon prezidan ta fini nan peyi. Pou m al pi lwen de sela, se yon kesyon de tranzisyon m remake chak fwa yon moun se li k sou pouvwa a oubyen se li k ap dirije, gen lòt moun akoz de enterè pèsonèl yo, yo vle se yo menm ki pou vini pran de seri de avantaj ki pou bay ti gwoup pa yo aksè ki pou fè peyi an toujou rete pòv. Mezanmi, selon de jan m ap gade bagay yo, li lè li tan pou nou chanje mantalite nou. Paske sa k ap pase jodi an nan Ozetazini, de tout pwotestasyon sa yo m wè k ap fèt lan, se vrèman mond lan wi k ap chanje nan men nou. Se an 2020 n ap viv wi kounye an la. Se pa lè pou n ap nan chire pit goumen pou enterè pèsonèl. Nou tout pwale kite tout enterè pèsonèl. Se de jou o jou n ap viv. Nou pa konn ki lè nou prale. Pandan m ap pale avèk nou la, mwen ka tande tonbe bip, m pa leve. So, tout enterè pèsonèl, tout ti byen ou panse w ta genyen, li ka tou ale akoz ou pa konn ki lè nou prale. So, nou nan enterè ansanm pou nou ta ka fè peyi Dayiti chanje on lòt nivo, vini on lòt peyi. Nou fè plizyè listwa deja nan lemond ki pwouve ke nou ka fè anpil de choz, anpil de bagay ke nou fè e nou ka kontinye fè. Men nou manke chita pou nou vrèman gade lòt nan je pou nou fè bagay yo mache. M tande anpil diskou, anpil moun ki gen bèl pwojè, ki gen bèl ide. Poukisa nou pa aplike yo ansanm? Si gen yon moun k ap dirije, kèlkeswa moun li ye an, ke l te Jovenel, ke l te kèlkeswa lòt moun nan, poukisa nou menm nou pa ka fè yon sòt de kowalisyon pou nou di, ok, an nou travay ansanm pou nou fè bagay yo mache? Poukisa nou pa di Leta a fèb nan fè wout, nan agrikilti, nan limyè, nan kèlkeswa domèn lan Leta a fèb lan, poukisa nou pa di an nou mete men nou pou nou fè sa vini pi kòrèk, plis sa n ap chèche an? Nou bezwen kolektivite, nou bezwen tèt ansanm lan men. Nou pa ka ap kontinye ap goumen, nou pa ka ap kontinye ap chèche enterè pèsonèl. Nou pa ka ap kontinye ap fè bagay yo jan y ap fè l lan. Kovid 19 lan, kowonaviris lan, se youn nan pi gwo egzanp a tout lòt sa n ap wè k ap pase nan Etazini yo de pwotestasyon de George Floyd lan. Se monn lan k ap chanje. Se yon lòt è k ap vini nan atmosfè lan. Fò nou chanje jan nou panse yo, fò nou chanje jan nou toujou ap fonksyone yo. Fò bagay yo chanje mezanmi. Nou twò bèl, nou twò santi bon, nou twò bon nan tout sans pou nou kontinye ap viv menm jan n ap viv yo pou tan e dè tan. An nou travay ansanm. Wi, mwen rekonèt ke peyi an fèb nan tout sikonstans. Peyi an gen kansè nan zo. Tout kò peyi an malad. Tout kote w gade, mwen menm ki lwen, m toujou ap gade tèlman mwen di nou peyi an sou kè m pou tout tan. E m gen anpil tan pa viv nan peyi sa. Men m se yon nasyon ke m renmen anpil akoz de kilti nou, akoz de tout sa nou genyen nou ka ofri lemonn. Men manje nou manje an sèlman, se yon bagay tèt chaje nèt. Mezanmi, fò nou sispann avèk BS sa yo men. Fò nou sispann a yin yang lan. Fò nou kòmanse goumen pou bon bagay yo. Pou sa nou ka wè nou ka fè peyi an tounen. E nou ka fè l vre. Nou ka fè l. Se pa fè nou pa ka fè l. Anpil nan nou, m pale avè nou, m wè ke nou gen volonte an pou nou fè bagay yo fèt. Si nou pa dakò avèk yon moun k ap fonksyone, k ap sipoze fè bagay lan nan gou nou an, se pa opozisyon m pa di pa genyen non. Pou mwen menm, nan yon opozisyon, se si Leta a fèb nan domèn sa, ou menm ki ta renmen pran plas Leta a nan pwochèn eleksyon k ap fèt nan peyi an, se mete tèt nou ansanm avèk gwoup pa nou pou nou fè travay ke Leta a pa fè an oubyen mete limyè sou sa Leta a pa fè an pou nou fè l pi byen, pou nou montre ke nou menm nou ka fè l. Lè sa a, n ap jwenn lòt moun renmen nou pou nou ranplase yo, pou nou vin fè sa nou panse nou fè an. Pou mwen menm, Ayiti pa gen kote pou nou kraze ankò. Pa gen kote pou n ap nan yin yang nan chire pit lan menm. Pa gen plas pou sa. Nou pa gen tan pou sa tou. Paske nou pa konn kilè nou prale. Pou sa n ap goumen an, nou ka pa menm jwi l. Demen si Dye vle, jan m di w lan, kounye an la m ap pale avè nou an, mwen menm mwen ka tonbe bip mwen mouri sou kamera an la. E nou menm demen si Dye vle tou nou ka tonbe. So, ki enterè k genyen pou n ap goumen? Oh, n ap di n ap kite pou pitit nou. Pitit nou ka menm pa bezwen l menm. Li ka menm wè se vwayaje pou l vwayaje dans le monde entier pou l ta santi li menm li fyè de tèt li pou l akonpli de plizyè de choz. Paske mond lan vrèman vre, li kòmanse piti poutèt nouvèl teknoloji yo, poutèt entènèt, poutèt social media. Anpil moun pa pitit nou, nou ka bay eskiz lan e pou pitit nou n ap kite byen. Nou pa menm konn si pitit nou non bezwen byen sa n ap goumen pou li an. Oubyen enterè pèsonèl sa n ap goumen pou li an. Li lè li tan mezanmi pou nou vrèman gade peyi nou, pou nou bay tèt nou yon lòt imaj. Nanpwen bagay ki t ap bèl konsa. Bay tèt nou yon lòt imaj pou nou wè jan tout touris just anbake sou nou. Senpleman, nou menm Ayisyen menm ki nan andeyò peyi an, nan dyaspora, so-called dyaspora a, nou t ap anvayi pou nou met men nou, pou nou ede nou tout ki la a. Se sa nou ta renmen fè. M ap pale a plizyè konpatriyòt ayisyen k parèy mwen, a tout pitit yo ki an pakèt nan nou, ki ta renmen vini pote kole avèk nou. Men nou refize vrèman mete tèt nou ansanm pou nou fè peyi an mache. Nou refize vrèman bay ti minimòm lan ki se sekirite an. De sekirite an sèlman, si nou lakoz gen sekirite an sèlman, Ayiti ap chanje. Paske tout moun mwen pale avè yo ki nan dyaspora, ki nan anviwònman pa m lan, ok, yo ta renmen al fè dè choz nan peyi an. Se lage pou nou lage peyi an mache. M konnen anpil nan nou gen enterè nan pa kite l mache an. Men, majorite an, fò nou leve kanpe dèyè moun sa yo ki pa vle peyi an mache an, ki pa vle enterè yo an danje an, ki toujou ap goumen pou yo kenbe nou nan fènwa. Fò nou kale je nou pou nou leve goumen vre wi. Pou mwen menm, peyi an pa gen pwoblèm prezidan non, li pa gen pwoblèm senatè, li pa gen pwoblèm premye minis. Paske m gen yon premye minis la, l ap bat nou anpil, m renmen misye paske l pale menm jan avè m, san filtè, klè, li di sa l vle. Nou move akoz ke li di ke Ayiti pa egziste ni nan papye, ni nan reyalite. Pou jan n ap fonksyone an, si n antre nan konsyans nou, se pa vre? N ap fè sa k pa sa. Nou pa vle kolabore. Nou pa vle fè sa nou gen pou n fè yo, pou peyi an ka viv an reyalite an vre. Mezanmi, li lè li tan pou nou fè sa, tande. Mwen menm 43 zan m genyen, demen si Dye vle, m pa konn si m ap la, e m pa konn konbyen tan m ap viv non. Mwen m ta renmen wè chanjman sa, m ta renmen viv, vin nan peyi mwen, m al nan bèl ti plaj mwen, de Kamawoun, ke m renmen anpil lè m al Ayiti, se yon kote m renmen al vizite, pou m jis rilaks, manje bon bannann peze avèk lanbi, avèk bifè ke yo genyen an. Nan pwen bagay ki bon konsa. Nan pwen kote m renmen konsa lè m al Ayiti. Poukisa nou pa vle nou menm nan dyaspora vin pote kole avè nou pou nou vrèman fè chanjman ke peyi an bezwen an? Li lè li tan mezanmi, lage peyi an, kite peyi an pran yon lòt bon direksyon. Nou tout ta renmen wè chanje men se pou nou met ansanm pou bagay lan chanje vre. Nou pa gen goumen, nou pa sipoze ap nan goumen. Wi, ou gen dwa pa renmen moun sa. Men, si e peyi an nou wè vrèman vre, se enterè peyi an nou wè vrèman vre, an nou fè travay la. Ban m di nou yon bagay. Sèlman travay sou ensekirite peyi an sèlman. Ensekirite peyi an sèlman, nou travay sou li, n ap wè peyi an chanje konplètman. Konplètman. Se sèl sa sèlman m mande nou. Travay sou ensekirite peyi an. Mete yon sous de sekirite, n ap vin gen sekirite de tout bagay. Paske finansman ka pote anpil lòt chanjman. Paske depi peyi an gen sekirite, nou tout ka anbake, nou vin ede tout lòt bagay yo. So plis sekirite ap vin nan peyi an. Nou ka tou elimine ensekirite an, paske anpil nan nou vrèman vre, nou prè pou nou mete men pou nou chanje dè choz. Men se nou ki nan peyi an kounye an la pou nou chanje. Gen anpil nan nou k nan dyaspora a ki pa renmen Ayiti vre tou non. Fòk mwen di sa, paske m pale avèk enpe ladan yo tou. Y ap pale de dè choz ki pa fè sans, ki ta renmen nou ale nan gè sivil, ta renmen bagay yo eklate pou vrèman ta gen yon chanjman. Ayiti bezwen konstitisyon ke n ap viv ladan l lan kounye an la vrèman chanje. Konstitisyon an jan m gade l lan, anpil ladan yo, li pa bon vre, li pa nan enterè pou peyi an avanse vè lavans, vè nouvo syèk yo k ap vini an. Fò nou antre nan konsyans nou, fò nou franch avè nou, fò nou pale klè, fò nou gade l'un à l'autre nan je pou nou vrèman diskite sa k gen pou diskite yo san ipokrizi, san pè. On bagay m toujou di e m remake l nan kay nou Ayisyen, nou odasye anpil e nou ipokrit anpil. M pa janm pè di sa. Paske konkou PM Jouthe, m san filtè tou e m di bagay la jan l ye. Nou odasye, nou ipokrit. Fò nou sispann avè l. M p ap janm sispann di sa toutotan sa pa yon chanjman nan lakay nou vre. Nou odasye, nou ipokrit. Fò nou sispann a bagay sa yo. Fò nou mete tout kat sou tab pou nou vrèman chanje bagay yo. Nou ka fè l men. Ann fè l. Pa gen griyen dan nan bagay yo ankò. Mond lan se vanse l ap vanse. M gade yon rapè la ke anpil moun konnen ki rele Akon. Si nou pran dè enfòmasyon n ap wè dè mèvèy misye ap fè la pou l fè yon city apati de non l, ki ap pote non l, ki rele l Akon City. Yon sèl moun nan vrèman ki vini avèk tout ide sa, kounye a la gen moun k ap sipòte l pou jwenn loan 6 billion dola, ki se 6 milya dola vèt ki pou ede l konstwi yon city aprè l. Gen anpil nan nou nan dyaspora a, si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè menm bagay yo. Minimòm lan sèlman pou nou ba nou. sekirite nan peyi an, n ap wè tout bagay chanje. Touris ap antre sou nou, soti tout kote. Nou menm nan dyaspora sèlman ka chanje peyi an de touris n ap fè. Chanje bagay yo silvouplè man. M ta renmen vini nan peyi m, m pran bon ti solèy, manje bon ti pwason boukannen a bannann peze, marinad, pate kwòde a aransò, yon bagay m renmen anpil. Ann sispann avèk vye tenten tranzisyon sa nou toujou ap pale an. Pa gen tan pou bagay sa yo ankò. Ann chanje mantalite. Si nou renmen sa n ap tande an, plis pataje pou mesaj lan ka ale pi lwen. Si nou renmen l plis toujou, abone a chanèl lan. Sa t ap fè m anpil plezi. Silvouplè share. Si w gen comment pou fè tou, ke l bon, ke l pa bon, kòmante, ann pale, ann diskite, ann gade len lòt nan je, ann pa pè diskite, ann pa pè pale. Ann nou fè bagay yo men. Anvan m mouri m ta renmen wè chanjman an vrèman fèt an Ayiti. Anvan m mouri. M pa konn kilè m ap mouri, men anvan m mouri, m ta renmen wè chanjman sa nan peyi an. Ann fè l ansanm mezanmi. Ann sispann. M ap fè plizyè videyo de bagay sa. Paske l enèvan, l enmède m. Ok? Mèsi bokou. Bòn nwi.